t konnen jodi a la kiyès mwen t ap ye, moun ki t ap gade, kòm ou konprann. Wi, donk kounye a, si w ta gen yon mesaj pou voye bay moun ki pa t pran w yo, sa w ap di yo la? Mèsi. Mèsi pou kisa? Paske yo pa t pran w? Waw. Kounye a m jwenn fanm mwen te bezwen an, mwen gen fanmi m bezwen an. Waw. Enben. Genyen èks ou oubyen moun ou te konn frekante ou kwaze nan lari, ou di, Hum! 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 Mèsi. Oubyen yon moun ou t ap pere ki pa t pran w, ou di mèsi. Nou gen Silène ki fèt branche la du kote de Sendomeng, nou salye tout moun yo, donk tout moun k ap koute nou du kote de Sendomeng nou salye yo, donk yeah. Sijè a pou aswè a la se ke èske stil jan nou te konn mande fi renmen avèk kounye a stil ki gen la kounye a la kiyès ki pi bon? Nimewo telefòn radyo a se 8 57 504 40 41. 774 517 80 02, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, ou gen dwa rele nou sou WhatsApp la 774 517 80 02, e kèlkeswa kote w ye la Etazini an la ou ka fè 8 57 504 40 41 pou w bay nou avi w kijan ou wè ki pi bon, èske se ansyen tan an jan Rodelin ap di a ke se manman w, grann ou, matant ou ki te konn chwazi, ki te konn chwazi pou ou, oubyen èske se kounye a se òdinatè la, entèlijans atifisyèl la, entènèt k ap chwazi pou ou, k ap chwazi. Oubyen se ou k ap fè move chwa pou kont ou. Oubyen se ou k ap fè move chwa. Donk, nimewo telefòn radyo a, jan nou di ankò, 774, si lè n rele nou, 774 517 80 02, pou di kòman ou menm, lè w t ap chwazi yon nèg, kòman w te chwazi l. Sara Jean, ou ka toujou rele, ou ka toujou tèks tou, di kijan w te chwazi mari w. Queen Star tou, ou gen dwa rele tou pou di kòman w te, sou ki kritè w te chwazi mari w. Donk, kiyès ankò? Sabrina, ou menm k ap chèche yon nèg, mwen di, ou ka rele, men nimewo telefòn radyo a, 8 57 504 40 41. Ou ka rele pou di, pou ka di kote, kijan, ki jan de nèg w ap, ou dèyè, ki jan de nèg ou ta renmen. Nou salye Lidency Mako menm, nou konnen ki fèk moute la, donk sijè a se yon sijè ki enteresan. Si ou vle rele, nou gen dwa, tout moun ki vle rele pou di kòman yo te fè chwa mari yo, kòman yo te fè chwa mennaj yo, kòman yo te fè chwa, nou pa konnen. Donk rele pou di nou. Oubyen kòman yo pral fè chwa pitit yo. Kòman yo pral fè chwa. Èske yo di chwa pou yon gason, gason li pi difisil pou yon gason fè yon chwa ke yon fi. Ou dakò a sa? Non, m pa wè diferans. Non, paske gason, yo di gason gen, gason, yo di gason gen plis presyon sou tèt li. Oh, Letitia rele nou tou pou di nou, pou di kijan, kijan, kijan de nèg ou ta bezwen. E pou di kijan ou ka chwazi yon nèg. Donk, yep. Donk, èske, non, èske yo di gason gen plis presyon sou tèt li ke fi a? Menm nan, menm ke y al sou app, menm ke y al sou app la pou y al chwazi yon fi, donk yo gen yon. Bon, gason, fi yo plis egzijan, se vre. Fi yo gen anpil bagay y ap chache. Donk, nou menm, se yon konpetisyon l ye. M oblije dòmi ta, leve bonè pou m ka gen yon fi, si se yon fi, si se yon bèl fanm, yon bon fanm, e nou konnen tout nèg ap chache sa. Donk, se yon konpetisyon. Kounye a, si w pa egzijan, ou lage kò w nan foul la, w ap jwenn moun. Bon, yo di ke moun ap jwenn ou tou. Menm sou app la tou, yo di menm sou app la, e medam yo ki jwenn plis, ki gen plis chwa, e medam yo ki gen, ki jwenn. Paske lè yo poze medam yo kesyon nan statistik la, èske yo jwenn sèvis yo bezwen an, èske yo jwenn li sou app la?